Jodi a, nou vin sou chanèl la yon lòt fwa pou nou kapab pote ti videyo sa pou ou, byen ke nou pran anpil tan ke nou pa pote videyo menm diran mwa yo. Esplike w kòman w kapab itilize pye goch ou ak pye dwat ou. Avan sa tou, ann pase touswit, ou pral abòne ak chanèl la, ou pral pataje videyo ak zanmi ke w genyen ak fanmi w pou n kapab sipòte m, pou m ka pote plis travay pou nou, pou m ka travay plis pou nou, vin ak pi bèl videyo pou nou, pi bèl teknik, pi bèl metòd ki kapab ede nou. Pa bliye pataje videyo yo, abòne, avan w gade videyo a, abòne, kòman, gade videyo a depi nan kòmansman pou jiska lafen, pou w kapab konprann tou sa m pral di yo. Nan tout pa tout chema m pral pase, ou kapab konprann tout. M te di nan tout videyo m te kòmanse, m gen apeprè de 108 videyo sou chanèl la. Gen kèk moun ki toujou mande m kèk de seri de videyo, men m gentan fè yo deja yo sou chanèl la deja. Sèl sa ou gen pou fè, pase sou chanèl la, gade tout videyo depi nan kòmansman, tout sa m gentan lage a la baz yo jiska lafen. Ou ka konprann avèk sa m vin lage de a lafen yo. Ou ka konprann yo. Men si w pa kòmanse depi a zewo, ou pap konprann sa ki gentan rive a lafen yo. W ap toujou wè ke m gen videyo m poko moute. Men fòk nou toujou swiv ak tout videyo, ak tout videyo nèt mwen lage an jeneral sou chanèl la. 7. Nou pral antre nan videyo ansanm. E sa ou gen pou fè, fason m pral montre ou kòman pou pratike la, pou pratike metòd m pral ba ou a, chak jou ta dwe pran inèdtan, si w jwenn ti chans lakay ou, si w vle jwe byen, ou vle domine batri w byen, ou vle fè woulman w byen, pou fè, pou jwe nòmal, fòk ou etire yon ti tan, inèdtan chak jou depi w jwenn chans, pou pratike men w. Meyè fason pou jwe byen, ki kote teknik lan ye, ki kote metòd la ye, se nan men w, nan pye w. Fòk ou pratike yo, pou w kapab gen abilite avèk batri a, pou w kapab domine batri a nòmalman. Ti bagay sa n ap gade la, an espanyòl li rele daktis. Se yonn nan ti bagay ki kapab ede w avanse pou pratike men w. Li la pou jis ka pratike men w. E pa egzanp, tout sa w pral fè, tout mouvman w ap fè sou li yo, se yo w pral rapòte sou batri a, se yo w pral pote sou batri a ankò lè w pral fè woulman yo. 1, 2, 3, 4. 4 chif sa yo, ou pral itilize yo, pye dwat, pye goch, men dwat, men goch. Nou prale trè lan, nou ap ale rapid. Tout sa w gen pou fè, ni lè w ap pratike, pratike lantman. Lantman. Pratike lan, kòmanse lan, apre sa w prale rapid. Se yonn nan meyè fason kapab fè w domine sa w ap fè a, kapab fè w konprann. Ok. Nou prale, 1, w ap leve talon pye a, w ap kite devan an ret sou pedal la. W ap di, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ok. Lè w ap fè l lan, premyeman, an kòmansman, w ap fè l lan, apre sa, plis kon pezape, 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 ou prale rapid. Tout efò w fè, y ap kenbe w la nan kwis, e ou pral fè w mal anpil. Men fò w pratike chak jou. Lè w kòmanse pratike l, w ap vin gen abilite avè l. Ou prale lan pye dwat, pye goch, men dwat, men goch, pye dwat, pye goch, men dwat. Ok. Se meyè fason kapab ede w, meyè fason kapab fè w jwe byen, ka fè w jwe pwòp, ka fè w jwe rapid tou. Se yonn nan meyè fason ka fè w fè woulman yo vrèman rapid. Men se si w pratike l, se si w retire ti tan pou w pratike l. Pou jwe byen, fò w pratike anpil. Fò w fè egzèsis ke m montre pou nou fè yo. Si w pa gen sa, ou kapab itilize kès klè a, men l ap fè anpil bri. Pou li pa fè bri, kisa w bezwen fè? W ap met yon kaye, w ap pran yon kaye, yon bèl kaye ki gen do di, oubyen yon liv ki gen do di, ou mete l sou pyès klè a, apre sa ou pratike men w sou li. Wè? Si w pa ka itilize pyès klè a pou twòp bri, pou pa fè twòp bri kote w ye a, w ap pran yon kaye ou met sou pyès klè a epi w pratike, ou fè. Men si w pa gen kaye, w ap itilize pyès klè a, l ap fè anpil bri. Ou ka fè l pi piti. Men fòk ou itilize yon kaye pou pa fè twòp bri. Ou konnen kès klè a se youn nan eleman pou fè batri fè plis bri. L ap fè anpil, anpil, anpil bri. Men fò w itilize, met yon kaye sou li, epi w ap fè l sou do kaye a. Ok. Se youn nan meyè fason kapab ede w. Jodi a, ak videyo sa, m panse ke pa gen moun k ap gen ti pwoblèm sa ankò. Ti pwoblèm ou deja rezoud. Rete swiv avèk videyo yo. Jodi a, ti teknik sa a pral fè w konn kòman pou w kapab domine pye goch la. Ou pa pral gen okenn pwoblèm, ou p ap gen kras pwoblèm pou w kapab domine pye goch la. Meyè metòd, meyè fason. Yonn nan bagay, si w ap jwe konpa, w ap jwe nenpòt rit ou pa bezwen jwe a. Konpa, reggae, worship, fòk ou pase pa pye goch la. W ap bezwen l kanmenm. Obligasyon, obligatwaman w ap bezwen. Pa egzanp, kòman? Si m ap jwe yon reggae. Ok, sa nou wè m fè la? Mwen itilize pye goch la. Ou pa ka pa itilize pye goch la, fòk ou itilize l, fòk ou pase pa li. Wè? Wè kote m itilize pye goch la? La, sa se yonn nan meyè fason. Teknik sa m pot pou ou a, fòk ou fè l kanmenm paske ou pral bezwen pye goch la. Ou pa ka yon batè k ap jwe ou pa itilize pye goch ou, fòk ou itilize l. Ou pa yon moun ki, kòman m te kapab di sa, ki kokobe nan yon bò. Fòk ou itilize tout. Si w ap jwe yon konpa, ba, fòk ou itilize pye goch la, wè. Pa egzanp, m ap ba w yon ti metòd ki fasil pou w kapab itilize pye goch la lè w pral jwe konpa. Si m di, 1, 2, 3, 4. Ou wè la, ou itilize pye goch la, sa w wè? Ou wè n ap bezwen pye goch la nan tout sa ke w ap fè. Fòk ou pase pa labaz. Baz sa w ap ba ou a, fòk ou pratike l, metrize l chak jou pou jis ke w vin alèz avèk pye goch la. Pa egzanp, ou gentan konnen fason lè w ap antre nan konpa, ou fè 1, 2, 1, 2, 3. E menm si w ap jwe worship, ou bezwen pye goch la toujou. Pa egzanp, si m ap jwe, si m ap jwe Dieu tout puissant, ou wè kote m itilize pye goch la? Men kote m itilize l. Nan tout sa w ap fè, w ap itilize pye goch la. Fòk ou pratike l.